bezwen gade nouvo epizòd Malpougra yo, ebyen ou pral sou paj Kreyòl Magazine nan. Like paj la wi, epi pa bliye abòne nou sou YouTube. Wi, sou YouTube. Eh, radòtè. Twoup la rele Dekabès Bèw. Epi sit la bay li. Ah, sit la se www.kreyolemagazine plen kòm. Poukisa w ban m kalòt la? Radòtè, ou pèdi pou diksyon, yo pa di plen kòm, yo di pwen kòm. Ah, se vre, se vre, se vre, se vre. Alò, Kreyòl Magazine. Enben, mezanmi, pa neglije al gade nou, tande. Menm lè m rive anndan makèt la, makèt la frèt. Mwen menm. M pa renmen makèt sa non, l fè frèt. An mami. Ka fè m fè branch wi. Mèt li lokal mwen. Mwen m ap wè yo di m pa byen m antre nan ti nan boutik an vit sa yo ankò. Ti boutik an vit, e makèt wi. Hein? Makèt, men pwoblèm menm li ka fè m fè branch. Li frèt twòp. Yo frèt monchè. Yo frèt. Wala di lawouze le maten wi. Ale di lòt toujou chit wi. E lè chita dò. E ti bagay wè. E ata mòl la. Hein? Ata mòl la, m ap chante la, chante pou fanm. Eh, oh baba. Ata la, eh, way, eh, way, mezanmi. Kòm kòmanse pa bon. Aba mi jou a rive sou nou. Kòmsi m pa t konnen. Ban m ti lam non. Hein? Eh, jodi a konbyen ankò? 14 fevriye. 14 fevriye. Kounye a, si n pa al achte, li ap di nou pa jèn ya. Ah, e kounye a depi w pa bay. Sa n sot achte ankò? Chokola. Sa n ap manje nou menm? Lam. On est là sou ba, sou, ban m ti bout non. Ti bouk. Oh, kot sa w ban m nan? Anba. Mwen anba mi. Medam la yo. A te chè wi. Ak bouyi. Bon, ou te bay bouyi? M te bay bouyi. Samiola? Hein? Samiola. Sa se nan tè ka madan Monjira m te plante sa. M jwenn sa anba lakòt. Kounye a la. Men medam yo di. Anba mi fò, fò jèn jan wi. Eh, ou pa vin anyen pou bwè wa. Li twò sèk. Ah. Kounye a la, kounye a la, nou sot achte pi, ou pa kontwole chokola, eh, ren pou ren. Anba mi. Ah. Se zanmi mwen ye. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oh, Stéphanie pitit, jodi a n pap manje chokola? Kòman, sa w ap di konsa w menm? Bon, mesye n ap tann la, w ap di n pap manje chokola. Y ap vini kanmenm, wi. Oh, kilè l ye la? Y ap vini, pitit. Wi, jodi a kanmenm fò m manje chokola paske jodi a e 14 fevriye l ye. Mwen, pa m nan ap ban mwen, wi, cheri. Li gentan di l ap ban mwen. E li m ap tann la mwen menm. L ap ban mwen. Antoulèka, pitit, n ap chita la, e bwase n pral bwase yo la, cheri. M pral vire pòch yo lanvè, nan dwat. Ah. Antoulèka, n ap tann yo. Oh, n ap tann yo, cheri. Ebyen, oke, n ap chita pou n tann yo. Dakò. Sa fè 6 ou di? 6. Bon, mwen kòmanse. 1. Ou ap rekòmanse. 3, 4, 5, 6. Anba mi! Lam nan gou. Nou gen 8 chokola la. 4 de chak. Kounye a la m rive nan makèt la. M konnen yo p ap touche. Kòman pou yo pa touche a? Ti bagay ou wè k anlè yo, e kamera wi, bo ke kamera. Gon nèg m wè k ap fè stil tankou pou l ta pran bagay. Lè l gade l wè kamera ap gade l, li mete l. An mwen manke pase nan pòt dèyè. E yo di m non. A ou bay. Ki kaka w ap fè m la? 8 chokola ban m 4 pou m bay, pou m bay. Ah, ok. M te bliye. M pa wè anba. Sa a la radòt. M ap pot chokola bay moun, l ap manje veritab. Se lanmou an wi, anba mi. A men depi w renmen fanm nan fò w depanse wi. Anba mi lanmou si tèlman ale lwen. Eh, Romeo a été mort pour Juliette. Pour amour, pour amour de Juliette. Pour amour de Juliette. Et Achille a été mort. Pour amour de sa femme. De sa femme. E ki lòt la ankò? E kòman Rose Titanic. Rose. Hein? E pa Rose, kòman rele mouche ankò? Jacques. Jacques. A été mort. Hein, par amour de Rose. De Rose. E nou menm pou nou soufri pou medam yo. Wè. Ah, pa mi. Lam nan gou. An n ap fè. An, kenbe yo non. Ah, m kenbe yo. Kounya pou n met jènjan nou deyò. Kisa n ap fè menm? Ah men, a pa chokola la. Mete l non, nou pral kote yo. Hein, nou pral kote yo. E, bon madanm ou menm, ou ta ranje w a madanm ou? Ah, madanm mwen, e pa l radòt l ap pale. Lè fini w, m pa nan sa non. Lè fini w ap vin di e mwen k te sesi, e mwen k te sela. Fò pa fè m sa non. Bon, non, mwen menm. Sa malpougra? Oh, apa w gen chokola? Hein? Apa w gen chokola, nèg pa? Sa k ap fèt la, mesye? Nou la, wi. Tonton Zip. Sa k gen la? Ale wè zo. Sa malpougra kòman w ye? Anfòm. M pa la, bon, mwen pa di mwen anyen. Apa w gen chokola? Hein, m gen chokola. Jodi a menm, jodi a w konnen se fèt. E fèt amourez? E fèt amourez. Ok, ok, ok. Kòman nou ye menm? M anfòm. Ah, nou la. Ale, nèg. Desann yo. Eh, sa w di, pè Malpougra? M gon kay m ap fè frè m. Se yo menm ki ban m bakòp wi, anfami. Bakòp, remòkè yo ye. Eh, yo ban m bakòp. Bon, gen tonton Zip sa bon wòm. Pè Malpougra! Hein? Bon, ou kwè sitwayen sa e zanmi m? Apa w ap ban m move jan, nèg pa? Kòman m ap, kòman m ap pale avèk. Ou serye m epòk poko? Ou serye m pa reponn ou? Non, anfami, fòk ann viv an zanmi. Ki yon zanmi? Bon, bon, ou salye m reponn ou. Ki pwoblèm nou gen? Ou pale m reponn ou. Non, ou konn jwe gita? Oh! Pè Malpougra, ban m di w yon bagay. Ban m de nan loko sa yo. Sa bon m ba w? Hein? An menm nan metye avè w. Ou gason w ap vin mande m chokola. Sa metye a menm vle di? Monchè, bon. Pè Malpougra, m kite w avèk misye, m ap Ou te dwe ale lontan. Jodi a 14 fevriye la vin mande m chokola. Apa w di m ou pa nan metye avè m? M ale wi, sitwayen. M pa gen pwoblèm. Pè Malpougra, men sa m ap di w la wi. Ou mèt ale. Sa mouche avè m? Ba l lanmen pou l ale rapid, anfami. Orevwa. M ale, nèg pa. Ou te dwe ale deja. Ok, zanmi. Ey, m ap pran youn pou ou. An, w pa ta ye, ok sa. An fon kout gita la, radòtè kote w ye? An ti radòt, moun ap vin mande w kote. Non, men jan ban m gita mwen. E ou nan bay atis soufri sa yo. Kote la yo, e moun kòmsi pou kal di madanm non sa anba wi. Non, yo kann itil nou, nou kann itil de wat, e pa fout m pa konn fout peye yo. Nou kann bezwen de kokoye pou n bwè, se yo menm ki pou monte l. Ou pa ka monte l, m pa ka monte l. Se pwoblèm vant lan, pwoblèm vant lan. Yo itil anfami. Bon, ann kite bagay konsa, papa. Anvan w kaka anfami pot chokola, ay jan m wè a la. Non, mèt kite la, bon, fò n prepare nou. Kijan poko, kijan. An nou ka pale pale dam sa. Kijan nou pral bo fanm yo. N ap parèt sou fanm nan. Fò n fè repetisyon. N ap parèt sou fanm nan, m ap fè fanm nan, m ap di. Je vous en prie, madame. Et aujourd'hui, c'est 14 février. Konsa, pè Malpougra? E pa konsa, monchè. W ap parèt devan fanm nan. W ap di, salut chérie, aujourd'hui c'est ta fête. Ou konn sa vle di? C'est ta fête, wi. Aujourd'hui c'est ta fête. Je vais te donner des chocolats. Wi. Way! Epi an chantan pou m ta di, an chantan. Wi, jwe non, jwe. Bon, ban m jwe chante pito. Non, ban m chante. M pa konn chante. Ban m jwe, ban m jwe, ban m jwe. Mwen, m gon kout gita la, w tande m fè lè pou tout ti medam yo se dòmi y ap dòmi. Ale non. Ou konn chante ki di ti ton va? Eh, oh! M akòde l antre. Men sa m ap jwe ou menm deklame. Deklame ou menm. Chérie, tu t'en vas. Chérie, tu m'as laissé. Pa kouri sou nòt la, pa kouri sou nòt la. Ale la. Chérie, tu t'en vas. Eh, w fè la djòl ou, m pa menm fè la menm apa. Chérie, tu m'as laissé. E kè a. Tu t'en vas. Chérie, tu t'en vas. Tu m'as laissé avec vous, je vais marier. Si manman mouri, m ap konnen m a kriye. Si papa mouri, m ap konnen m ap kriye. Si mennaj mwen mouri, m ap di Bondye orevwa. M ap kriye anvre. Oulala. Anba mi. Sa se ayoplàn nan k ap pase la wi. La tout moun fin ale nèt wi. Fout renmen peyi m. Anba mi. W ap kite ti bagay sa la? Kite l la non. Yes. Men nou pa ka parèt devan medam yo a sa non. Alò, chita, chita, m gon dènye bagay pou m di. Men lò n rive anba mi. Fò n met karaktè sou nou. Kijan karaktè a? Ti pa w la li menm nan. Pa m nan bay. Gade li trè sexy. Bèl ti bagay, bèl ti bagay. Li sanble yon poupe. Ah, sa madanm mwen. Li pale. An, ou wè l pale. Kounya fò, lè w renmen yon fanm, fò w fè l pale wi, a papi. Hein, ou pa kwè m pa fè l pale a? Ou ka pran nan fo moun wi. Non, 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 bon, bon. Nonm nan ale nan de you l achte youn pou 30 dola. Mezanmi! Peyi nou an, peyi nou an pouri. Peyi nou an mele. A papi! Hein? Le moun gen pou pran dife wi. Mèd, e pa nan lemonn m ap viv? Oh, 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 kòman pou pran dife? M ap pran dife tou? A papi! Kounye a la pou mond nan rete, pou yo byen satisfè. A on poupe. A on poupe pou y ap yo satisfè. Oh Bondye, m regrèt mwen te lòm. Men men malpougra, si w pa t lòm, kisa w t ap ye? Makak. Ou te ka, men menm si m pa t lòm, m te ka se on zanj. M t ap rete anlè, anlè dè sye. Gade on zanj. M pa t ap peche jan m peche la. Oh mami! Se pa nòmal non! Way! Pa malpougra! Mwen chokola nan don tou wi. Depi yè la. Ou tou amoure. Ou tou amoure. Se vre wi, Apami. Antoulèka. Wi, Apami. Men madanm nou ap vini. Sa k di yo nou la? Sa k di yo nou la menm? Tonton Jip ki voye yo la. Mwen menm fout di w m pa nan kaka ak nèg sa yo. Bonswa, mami kote m vin la wi. Ou sezi? Non, m pa sezi. M pa nan vòlò. Nou pa t ap fè anyen. M pa nan vòlò. Se yon mizik nou t ap konpoze. E vre? M pa konprann. Jodi a 14 fevriye ou vin chita la. Sa k gen la menm? W ap ban m chokola? Wi, wi, e bagay sa, e wè sa m t ap di w la? Se bagay sa m ap pale wi. Nou t ap al lòt bò a la wi. N ap ba yo kòb, n ap ba yo kòb. Pa gen, men pa gen kòb non. Jodi a yon jou menm jan a tout jou li ye wi medam. Ou pa wè? Kòman sa? E makèt la? Wi, mèt poze cheri, ou mèt poze. Pou makèt la pita m ap aranje m. Pita? Wi. E kounye a menm sa w ap fè? M ap, n ap, e men n ap voye l bay frè m. Pale non! Ou pale twòp. Malpougra kote mwen vini. Men mwen madanm. Ou pa wè m jodi a? A wi, m wè w tou de woz. M woz, merite chokola. Sa w merite? Chokola. A men madanm ou e woz li rele. A men ou tou de woz. A men m tou de, tou de jak. Malpougra pale avè m non. M di w jodi a 14 fevriye. M bezwen chokola. A men 14 fevriye pa gen moun non k ka retire l nan almanak la. Gen de lè l pot 28, gen de lè l pot 29. Ah ok. Aye afè pa w. Sa m ap fè menm? E pa sa m ap fè non pami, m kanpe la lontan. Talè wi cheri m ap tann Malpougra, m pa ka, y ap pale, n ap aprè n ap pale. Bon. Cheri! M lonje bwa m, kote l ka rive? Konfese peche w. Al vin la. Nou pa peche non. Pale! M ap pale w laverite kounya w ap pale m de labib, konfese peche de what? Se renmen m renmen, se lanmou w ap mande sa se vre. Ban m di w cheri, menm lè m anvi bwè chokola, m moute yon pye kakawo, m grennen kakawo, m met kakawo m sou teras, lè l fin sèch, epi m bay griye kakawo, epi kakawo sa yo pile li transfòme an boul chokola, epi m chache koton bon m ye, m chache kannèl, m fè chokola. M bwè chokola. Nou pral bwè chokola. Tande cheri. E nan makèt wi m di w pou mennen m. Woy. Pou m al achte chokola. N ap fè non eh eh. Jan boutik sa yo fè frèt an pami. Cheri m fè branch, m fè branch. Ou tande kòkòt, m pa pral, m pa, m ap voye w nan makèt la. M ap voye w pito, m pa paske m fè branch. Kote mwen jwenn kòb sa? Bon se mwen ki gen kòb, ki gen yon kòb gagè nan pòch mwen, m pa pral nan gagè ankò. N ap mete ansanm. Ah, n ap, Ou menm menm, ou pa janm eklere menm. N ap fè yon sèl chokola, n ap ba nou fè yon sèl chokola. Sèl chokola. Wi, n ap fè yon ti chokola, apre sa m pral nou. Nou pral nan makèt avè yo. Chokola dlo? Ètil? Chokola dlo, chokola bouyi? Wi, e men pa menm jan yo make. E mete anpil farin ladan l pou l ka. Pale non, pale vit, m prese. A men ni radòt nan pami. Prete m, prete m. Fè yon bon sèl. Nou mèt fè yon sèl chokola n ap vini. Yon sèl chokola. Pote ba nou pou nou bwè. Wi. Pou nou bwè. Antouka ti Lili, e ou k ap pran l wi renmen m. M p ap pran kòb. Pran l pou nou, pran l pou nou, sa nou genyen wi. Ti Lili pran l paske m pa. Men 100 goud sa pran l. Fè chokola. Fè chokola avè l tande cheri. Ok. Nou la, e la n ap ye. E la nou ye wi. E la nou ye, ba de Tan pou n al nan pale, pou n al tonbe nan zen. Pou w pa vin di o wi sesi sela, mare w nan vagabon. E la nou rete avèk ti ata mòl la. E la n ap konpoze yon mizik. Mari m pa nan bagay sa yo. Non, mare w. Kòkòt, m la, m la, m la, tande cheri. M pral fè chokola pote ba nou. Wi, pran ladan l tou. Pou nou bwè, pou nou. Nou pa bezwen enkyete, m ap jere sa. Ale non. Ok. Sa, mi, w ap bay pou madanm ou, w ap bay. Bebe, m ap vini kòkòt. I love you. Forever. Ou frekan madanm mwen, kòman, ki bò vè a ye? Non, e pa sa m di non, ma fami. Ah, nan bon anglè? Nan bon anglè. Ou konprann? Ma fami. Mezanmi. Woy! Wa, tonnè kraze m e tonton Zip avèk lòt patnè ki voye yo. Mwen menm, mwen, m p ap janm nan kaka ak nèg sa yo mwen menm. Oh, apa misye ou ki te depanse. Yo gen kòlèt ou monte konsa. Non, pa kòlèt monte, kòlèt. Mwen gade kòb nan pòch mwen, m peye al bay fè yon chokola epi w ap kraze kò w konsa. Ah, men sa, oh, sa w gen ou menm w ap repete 100 goud la, m te ka gen 100 goud nan pòch mwen tou m bay li tou wi. Bon, nou gentan fin achte tout kòb sa. Sa e rès monnen chokola a. Mezanmi! Konbyen kòb chokola n achte ankò? Pou 300 dola. Konbyen n bay madanm nou? 100 goud. Ki chokola l pral fè? Boul chokola. Chokola grès. Anba mi l pa bon non. E pa ou k te di, m di w non. M fout di w non, ou di, bon, poko lè yo fin fè chokola, yo di nou pou nou mennen w nan makèt. Sa n pral fè? Mwen menm m pa avè w non. Ann kite sa. E medam yo k ap vin ki gen randevou avè nou an? Nou prale monchè! Oh! Nou pa ka fè lach non. Oh oh, non, non, nou prale monchè. Oh oh. Ou kwè e sèl nou medam sa yo genyen? Ok, kiyès sa? Oh non, ti pa m nan e sèl mwen l genyen. E sèl mwen l genyen, m pa konn pou ou menm pa w la. Pa w la je l kale, je l blanch. Pral la gita. E pou yo ka wè mizisyen l ye. Kite ti bal sa yon kote non. Kite ti bal sa yon kote non. Lè m kite l yon kote, rat manje l la. Sa m pral di? Ann ale. Pwoblèm mwen gen ti pantalon sa 3 ka. M pral kenbe mwen. Al pou sa pral an bredjenn. A pa pral avè l. Ah non, fò m al a sa pou m met chokola. A ba m. M pral an bredjenn. Wi, wi. M bon wi. Mete, ou menm sa w ap fè, w ap met kanson pi wo, men m ap bounda kanson m pi ba. Oh, m pa ka sou bouda m tou? Sa vle di ou rasta, m pa ka rasta tou? A ba mi. Medam yo e bredjenn yo renmen wi. Ah men m pa bon la, m relax wi la. M trè mòdòp wi la. Bon, m pa mòdòp. Jan m ye la, m mòdòp wi. Ou mòdòp la. Men m pral sou m pral di. Gad mwen ta kòman pou sou mouda l. Yo. Age la leti. Age la leti. Leti. About so men, kòman? M ta mete yon zanno. Nou pa nan zanno. M ap sanble a eskòmòte. Ou deja gen djed deja, ou ta pou gwo chimen. Mwen manje kanson m byen dada. Se la police te jwenn avè nou. Alò tande la. M al peye kòd kase pou Bob Marley. Mwen menm. Men m pa nan ba rasta menm. Ann ale anba mi. Ann ale, chokola nan sa yo? Sa k bouk la? Chéri, mwa. Chéri. Dat sa chéri. Dat m ap tann ou chéri. Nou la, nou la. Mèsi chéri. Oh chéri. Oh, kote jwenn flè sa? Wi, men gita m pot pou ou. Oh, mèsi papi. Ou jwe la, ou jwe la mizik. Mèsi chéri. Dat sa chéri. Ou konnen chéri, jodi a e 14 m pote ti flè. Ti flè pou ou kòkòt. Wi chéri. Gade jan w. Wouch, ou sanble Rosalinda. Chéri. Ou sanble Pierinette. Chat mwen, pè Malpougra. Mwen renmen andwa. Mwen renmen andwa. Chéri, m konnen t ap vini met yon bèl ti rad woz pou ou. Wi, wi. Je vous t'aime beaucoup. M pa t, la bon wi. La bon medam. La bon anpil. Paske m konnen w t ap vini wi cheri ki fè m chita la. Wi, wi mon amour. Ba mwen bo sa, w ap fè m pipi pwès. Kòman w ye cheri? Nan fòm wi, nan fòm, gras a Dye. Depi maten cheri m ap tann ou. M gon bòk pa, m gon bòk pa, m gon bòk pa bon cheri, pa manyen m. Pa manyen m, pa manyen m nan bòk. A men cheri, m gon bòk pa bon. M pa gen foulay non, lè w ap met men w sou mwen w ap. Cheri, e pa pou mwen cheri, fò m fè yon ti masaj pou ou cheri. M pa malad. Apa! M okipe. M t ap di w pa kite l detache lestomak ou. Poukisa? Cheri, e mwen ansanm avè w. Ou gon dat nan lestomak ou, m pa vle l wè dat la. Se John sou mwen, m pa t geri l. Ah, ok. Cheri, wouch. Talè, talè, talè. Talè, talè, talè. Gade, ou fè san m mache. Medam sa yo gen plezi, talè, cheri. Ou fè san m mache. Talè, cheri, m ap vin pipi kenbe m. Pipi kenbe w? Talè, m ap vin. Talè, pipi kenbe, talè. Ah, cheri, talè, pipi pa ka kenbe nou toulède alafwa, cheri. M gon pipi kenbe m. Ah, cheri. Ah, wi. Gade kijan medam yo talè. Medam yo swa, wi. M pot bagay pou nou, wi. Nou pot bagay, nou pot bagay. E bay nou vin bay, cheri, twòp pawòl. Ban m pa m nan, non. Kat wi pa m nan, e talè, cheri, talè. Wi. E mwen k bay. Se mwen k ba li yo, wi. Mwen kòman, nou te achte yo? Li manke youn, wi. Kòman fè defo la? Chéri, mon amour, voici les chocolats pour le 14 février, mon amour. Oh, mèsi chéri, mèsi. Ma femme de moi. Mèsi chéri. Voici 1, 2, 3, 4 chocolats pour toi. Ou bliye fransè yo, ba li mwa. Un pour toi. Oh chéri, mèsi, mwa. Oh chéri. Ouch. Mwen ka pa renmen w chéri. Mèsi papi. Mèsi wi chéri. Sa pa, sa pa anyen. Sa pa anyen, non. Sa pa anyen. Wi. Nou te ka pote plis, wi. Wi chéri, wi. De jour en jour. Chéri, m p ap twonpe w non chéri. Non, non, jamais. Et moi aussi, je ne te trompe aussi. Wi, wi. M ta renmen pa twonpe m. Non, pa gen bagay sa. Oh. Sèl nou m gen, wi. Nou pa la nou menm, nou pa la twonpe moun, non. Chéri, ou si ke w p ap bay lòt moun chokola pa de mwen menm? Oh, mezanmi. Ou wè m kote m ta Epi kote n al achte l la, non, non, non. Eh, kote a frèt. On boutik an vit. Pa gen ankò chéri. Ki fè frèt anpil. Boutik an vit chéri. Genyen, genyen. Makèt oubyen chéri oubyen boutik? Wi, gen kèt la ladann, gen kèt la ladann. Ok chéri. Gen kèt la. Pa bon bay nan lari, non. Pa bay nan lari, bay respire nan lari yo. N ap manje youn avè mesye yo? Wi, e sa n ap fè la wi. Yes, non. Pa vle. Ou pa vle chéri? Ah chéri, pa fè m wont. Achte youn chéri. W ap fè m wont chéri. Ah chéri, pa fè sa. W ap fè m wont chéri. Mwen de ka achte l la. Ok papi. Ah men apa mi adye. Yo mande pou toujou ba yo wi. Wi, yo, yo gen lanmou. Mwen ti kal nan pa w la chéri. Ou pa moun, ou pa moun, ou toujou ap fè mès ou menm. Chéri, bon gen chéri. Goute anvan kòkòt, goute anvan. M gen le savwa wi. Je suis fou, je suis amoureux de toi. Ah, pa manyen m la. E mawozo. Anba min ap byen pase. Oblije fè l. Ah non. M p ap manje, m pa konn manje nan men moun. Mawozo. Se respè wi. Wi. Kòman? M pa konprann, m pa konprann anyen. Sa w ap fè la? M pa konn manje nan men moun non m ba nou. Fè respè w konnen pou nou madam. On ti pale n ap fè wi. Sa Brezo di m nan e vre sa w ap fè la? Sa k gen la? Kiyès? Oh oh, ban m gade pito, ban m Cheri, kiyès fi sa? Ou rekonèt li? Kote w jwenn avè l? Gade w tande, ou menm nan se kwa se mari m cheri. Wi mari m. Anba mi. Cheri, pou koulè di w bay ma. Fè respè m di w. M vini la m ap pran ti van. E pa vini m vini avè w la n ap pran ti van la. Wi ti van n ap pran. Non, m pa ka konprann, ban m kanpe pou m konprann. Ou menm ankò? Kòman sa? Bon, kout mwen di w bay madanm, epi w ap di madanm ou nan bout figi m nan la? Men ou fout wè m donmaje, kòman m bay madanm nan? Men sa w te di, w te di w bay madanm. Ay, gade, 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 sa pa dwòl, sa pa dwòl, demwazèl, sa pa dwòl. Pou sa pa dwòl, sa se mari, sa pa dwòl. Sa se mari w, si se mari w, li ta nan men w? Gad sa li menm. E nèg moun w ap pran, m pa konprann. Anba mi m ba l ou! Ey, ey, ban m pale. Malpougra, sa m wè la? Amen. M rete yon kote m vin pran van e moun vin enmède mwen. Maten ou ban m 100 goud. Wi. Ou di m ou pa gen lajan. Wi, nan pòch dwat mwen m te mete l, m rale l m ba ou l. Pou fè pou m fè chokola. Wi cheri. Kounye a w vin chita sou plas a madanm ou, w ap ou ba l chokola makèt. Menm non yo m pa konnen. Ou pa konn non yo. Ou pran m pou yon egare. Non, non, non! Men chokola malpougra. Lèt. Men chokola pou bra madanm ou. Sa vle di se boul chokola k sanble m, chokola makèt la merite madanm ou. Se pa vre? M pa t fè sa konsa non mwen menm. Nou menm gason, nou p ap okipe fanm lakay nou. Medam deyò yo menm, tout sa yo bezwen nou ba yo l. Men non. Men cheri, ou pa bezwen ap di bagay. Se, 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 se ou menm ki depanse kòb. Mwen menm ki depanse kòb, e pa ou ta. Ou menm ki depanse w ap ranse. Wi, li menm ki depanse. 700 dola wi. Sa zanmi w di se sa m pran. Mwen menm ki bò sa e li? Pa ba w dwa de pale la, mache lakay m pral jwenn avè w. Antouka Stéphanie pitit ann ale paske sa n te bezwen an n te gentan jwenn. Kounye a, ou tande kounye a la? Èske w tande? Ou tande? Nou a menm wont menm. M konn non mwen, m konn non menm. Vin mete divizyon nan fwaye m. Chokola pou nou bwè kounye a nou menm. Bwè chokola. An men, an pa men non. Ou pa ka bwè tou? M konnen nou wi. N ap vin anmède m ankò nou menm. Vin kraze fwaye mwen. Se pa sa yo di w chokola pou bwè, chokola pou bwè. Bètil. Chokola pou nou bwè. Bwè chokola nou malpougra. An wi. Ou pa okipe madanm lakay ou. Ou pa ka bwè anvan ou menm. Wi. An m pa si m li. Kounye a gen diskisyon, bwè chokola pa ka bwè anvan. Valè sa ban mwen, men ni, men ni, men ni, M ap bwè l wi cheri. Men, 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 men. M pa rann ou sèvis sa ankò, m pa Ale rapid non pami. Ou pa dwe dezobeyi madanm ou non pami. Wi. Je chèch. Eh, sa e bon. Sa e bon kakao. Sa e bon kakao. Wi, bwè l, bwè l. Ah non, grès pa bon mwen. Men, menm jan w te ba yo sa makèt la. Grès pa bon pou ou, sa k ta pran la, ki gwosè l? Sa chaje grès sou li wi. Bwè sa. Ou pran figi m pou tenten. Ah non! M pa konn makèt. Wi. Jodi a 14 fevriye, gade. M fè kè w kontan. Anpil, anpil wi cheri. M abiye tout e woz. Epi tou m pote chokola nan po woz ba ou. Wi. Ou pran figi m ou fè sa, malpougra. E ou k te enpav. Ou pran figi m ou fè sa 100 goud ou ban mwen. E gad sa m fè a sa la. Vale l. W ap bre l. Ou wè fanm nan grendan sou ou, li pote chokola ba yon lòt gason. Bre l, bre l. Li te mèt toufe w w ap bre l. Sanwont. Nou menm gason, gason alèkile, nou pa pran madanm nou pou anyen. Nou pa pran madanm nou pou anyen. Madanm kay nou, nou pa pran l pou anyen. Nou pa mennen pen. Ey, bre li, bre li. M pase, m pase mwen menm. Ou te lekòl, ou pase? M pase. Ou te lekòl? M pase mwen menm nan. M pase mwen menm nan. M p ap fout bwè ankò. M ap vide l nan tèt ou, gad yon te a. Bwè chokola pou mwen, bwè l. W ap bwè l wi si w wè sa, w ap bwè l. Bann odasye. Lakay nou pa pwòpte non, n ap pwòpte kay moun. Sa pou m fè la, w ap ret la wi, men w ap sove cheri si w wè sa, w ap sove. Non, sove. Ey, ta. Non chè, ou pa bezwen kenbe kalòt mwen. Ah bon? Gad tenten. Gad yon tenten. Wè, y ale. Ou wè sa ka sove ou menm. Wè, m te pale, wè mwen menm, m te di w sa. E ou, m te pale ou te gen foli abiye tout e woz. Non cheri. Men ki teyat damou ou te konn yo wè, n a pran leson. Ann ale pitit. Sa w di a yon bèl pawòl ou di wi. Sa m ret kanpe fè la, ann ale. Pa nèf menm. Pa konprann ki jan n pral fè non papa. Monchè Tipo, kenenpòt jan sa ye, n ap met prèt kanmenm. Bonswa cheri. Salut belle. Mezanmi. Kina. Kòman w ye? Zanmi vye mo. Zanmi, hehe. Gad yon jou. Pandan n ap pleye la wi Tipo. Bagay nan bagay yo tonbe nòmal. Oh oh. Nòmal. Ma belle, kòman w ye? Dat m ap vin la m poko janm ka rive non. Monchè m t ap panse avè w, mwen a Tipo k t ap pale de ou la depi talè a la. Di m la cheri. Monchè m t ap panse avè w anpil, ou fre cheri. Jodi a ou konnen jodi a se yon gran jou li ye cheri. Monchè cheri, nou t ap plenyen sa la. Bon menm mwen menm m t ap panse kijan ke pou n fete fèt sa pou jounen jodi a la. Antoulèka cheri, m konnen m t ap vin kontre avè w, m mete yon bèl ti mayo woz pou ou. Mezanmi. Pou m ka fè mari m plezi. Madanm mwen nòmal, madanm mwen nòmal. Tipo. Ou wè bagay yo tonbe. Nou nan fèt wi la. Bagay yo tonbe, nou nan fèt. Bon madanm nou vini monchè, n alèz wi la. Sa k genyen cheri? La madanm mwen dada twò gwo. N ap pran l konsa kanmenm. Cheri. Sa ki genyen? M gen yon ti sipriz pou ou wi. Sa w di m la? Wi, paske jodi a m konnen jodi a e 14 fevriye. Fò m fè mari m plezi. Oh mon Dieu, kote l? Yon ti chokola cheri. Oh, chokola! Tipo! Nou nan chocho. Nou nan chocho. Ah papa, mezanmi. Antoulèka cheri. Bagay nèf, bagay yo tonbe menm lè, bagay nèf. Menm lè. Bagay nèf mèt di w mwen m tèlman alèz la. M te nan van la, m pa t wè kijan pou m te pran van an. Kounye a m wè van bon pou mwen la. Wè, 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 wè. Men yo, men pou fwaye m fin gate. Anpa! Ou fout wè w ap di anpa deja, ou pa wè yo. Men nan bouch lòt gason y ap mete l. M pa t di w sa. Ki met tèt pou w nan sa? Depi sou lè je manmzèl deja on rat li ye. Mwen m ap pete. Ann ale, m pral montre w kiyès ki mal. Sezi chokola nan men yo. Ou vini ou kraze fwaye mwen. Ou kraze fwaye mwen. M ap fout chokola yo. M ap fout chokola yo. E lajan m te pou t achte yo? E lajan. Ou pa nan mari m, e kòman mesye frekan. Ou rekonèt mwen mesye? Ou tande? Ou tande sa ti manzè si m rekonèt li? Je chèch. Li vini li kraze fwaye mwen. Kounye a mwen pou ba w kòb pou achte chokola, pou al achte chokola, pou bay nonm ou manje. Gad kòman mesye. Lè djòl ou bon konsa, lè djòl ou bon konsa, ebyen e pa lajan gason pou okipe w menm. Pran ti visye. Foli rasta kote w ye. Foli lepè. M konn sa, bann radòtè. Ebyen pa kòb nou fout. Ebyen nou fout pran chokola tou. Fo papa kote w ye. Radòtè. Ana, ana mouda nou. Gade sa. Ou kraze fwaye mwen. Gade sa. Gade mwen kou ba nou chokola. Awa yo di a se djòl nou 7 fwa atè. Bagay nèf, kote nèg sa yo soti la? Kote nèg sa yo soti la? Ou menm ki fè sa, m t ap gentan manje tou le twa. Bon cheri, ou gentan manje youn cheri. Ah, ou menm ki fè sa, tou le twa m t ap gentan fin avè yo. Ah cheri, pa fache. Ou gentan manje youn deja. Y al a de wi, a de y ale wi. Men antouka cheri, e pa t pou ou l te, ou pa t konn kote m te jwenn li. Ou pa t ka esplike m sa avan tou. M gentan manje de, e ou k te nan mimire, mande m sa w te nan men w t ap fè si si si, m pa konprann. M gentan manje de. Monchè o.